Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè n ap tande odyo sila. Ebyen, jodi a nou pral pale ou de yon aktris ki ap fè anpil pale de li nan moman sa la, li pa lòt ke Jenny Queen. Ebyen, depi kèk jou nou wè Jenny Queen li boulvèse entènèt la, keseswa Facebook, IG, TikTok, ebyen Jenny Queen vini avèk yon lòt vibe. Fòk mwen di ou Jenny Queen avèk ekip li, bagay yo ta sanble chanje pou Jenny Queen. Ebyen, jiskavan mwen esplike ou plis, nou pral wè kòman li menm ansanm avèk ekip li t ap enjoy li yon kote, mwen pa konnen lye an dirèkteman, men atis lan, aktris lan, te ap vrèman enjoy li jodi an, jodi fèt papa a ansanm avèk ekip li, mezanmi se tèt chaje, se bèl bagay, gade kòman atis la kanpe, li klere pou tout kòb li. Ebyen medam mesye, an nou swiv kòman sa te ye avèk ekip. Ça va? On ti kè, on ti kè. On ti kè. Waw! Ebyen jan nou wè l la, se konsa sa te ye ansanm avèk ekip li, fòk mwen di w, bon, ta sanble GS la vrèman ap afiche l, paske avan, potko gen tout bèl bagay sa yo, potko gen vibe konsa, fòk mwen di w atis la, m p ap ba w manti, li vrèman klere, aktris la klere, yè aktris la mete yon foto sou IG, se tèt chaje, se bèl bagay, m te ka di, jan moun yo di l la, se wololoy. Ebyen, fòk mwen di w, atis Jenny Queen, s on bèl fanm, s on fanm anfen, mezanmi, gad kòman dam fanm nan kanpe, li klere pou tout kòb li, bòt li nan pye li, valiz li nan men li, se bèl bagay. Ebyen, medam, mesye, depi lè GS lan fin mete, depi lè GS lan fin kanpe a, ebyen, fòk mwen di w, bagay yo chanje pou Jenny Queen, e ekip li kanpe dèyè l, y ap fè bagay ki bon, y ap fè bagay serye, ebyen, mwen pa wè anyen m ka repwoche de atis lan semèn sa a, nan mwa sa yo, depi lè ekip lan fin mete, depi lè ou fin mete GS kanpe, ebyen GS lan, GS yo kanpe dèyè Jenny Queen, y ap fè de bagay, anfen, ebyen ta sanble gen moun ki pral pran kriz, paske gen bagay k ap vini dèyè ki pi bèl toujou, selon atis lan, selon aktris la, paske depi lè biznis lan fin kanpe a, m pa konnen, biznis la gen lè ap mache trè trè byen, ebyen atis la pa janm sispann poste foto, pa janm sispann mete ti videyo sou IG, kòman l ap vibe ansanm avèk ekip li, ebyen nou di atis Jenny Queen, kenbe la pa lage, paske gen bagay mwen sispèk k ap vini dèyè toujou, ebyen Jenny Queen, ou s on bèl fanm, ou s on aktris seryez, ou s on fanm lè w ap fè bagay, ou fè bagay. Bon, m p ap menm pale de mari w, men mari w s on moun ki ekstraòdinè, s on moun mwen pa wè anyen m ka repwoche de li nan sinema, pou m pa fin di, nan moun feyton yo, Strong oubyen Ricardo Nelson se yonn nan moun ki pi fòme, ou se pami moun ki pi fòme andedan feyton oubyen andedan sinema a nan moman an la, nan tout jèn k ap fè feyton yo, ebyen Strong pami yonn nan moun ki trè trè fòme, ki mye fòme, mwen m felisite sa paske mwen tande plizyè entèvyou misye, anfen, misye rive sou mwen, ebyen, li menm, m pa konnen si te Strong ki ap fè Jenny Queen parèt ak nouvote sa yo, fòk mwen di w, sè dènye tan, avan pa t gen tout bagay sa yo, menm lè youtubè yo konn pale de Jenny Queen, yo di Jenny Queen this, Jenny Queen that, ebyen, fwa sa, Jenny Queen ap parèt tout kò l de tanzantan, ekip li dèyè l, ta sanble gon lòt ekip k ap ede l travay, k ap fè bagay yo ansanm avè li, paske Jenny Queen pa konn prezan sou nèt la konsa, ap fè ti videyo, poste ti videyo, kote live l ap vibe ansanm avèk zanmi l, ebyen GS yo kanpe dèyè Jenny Queen, Jenny Queen ap fè de bagay. Sè dènye tan, de bagay ki rive sou yon pakèt moun, e ki rive sou yon pakèt moun. Mezanmi, mwen atis la, ou rive sou mwen anpil, paske gen bagay mwen pa te konn wè k ap gen bagay mwen pa t konn wè k ap fèt, gen bagay k ap vini dèyè. Ebyen, aktris lan, kenbe la pa lage, m konnen e ou gon moun avè w k ap travay avè w, e ekip ou a m sispèk se yon ekip ki solid, ekip la kanpe dèyè w. Sè dènye tan, gen lè nan moman, se ou l ye, se ou l ye nan feyton an, se ou l ye sou IG an, se ou l ye nan abiman, se ou l ye nan prestans. Ebyen, fòk mwen di w, Jenny Queen, anfen, e kenbe la pa lage, paske bagay yo vrèman, vrèman, vrèman chanje, gen nouvote, a, anfen, mwen pa wè anyen mwen ka repwoche de atis la, ebyen ta sanble GS yo, jan ou te di l lan, GS yo kanpe avè w, King a la ganache, ebyen Jenny Queen, fwa sa, ou vin pi popilè pase avan, kòmsi avan ou pa t janm popilè, koulye a se koulye a ou ap pran e sanw ou ap pran kabouch sou entènèt lan, paske mwen te toujou konn swiv ou, ap gade kèk ti bagay, men sè dènye tan, depi aprè biznis lan fin kanpe an, GSU kanpe dèyè w, w ap fè bagay, w ap fè bagay ke moun poko fè, w ap vin avèk nouvote ke moun poko vin avè l, ebyen, aktris Jenny Queen, just kenbe la pa lage, paske bagay yo, anfen, antouka, bò kote pa m, mwen p ap janm sispann felisite w, paske ou chwazi mete biznis ou an Ayiti, malgre jan peyi an ye, malgre jan bagay yo ye, sa pa anpeche ou fè biznis ou an Ayiti pou ede peyi w vanse, ebyen, n ap di w toujou fè plis efò pou kapab kenbe tèt ou wo, pou kapab kenbe vibe sa, pou plis moun kapab renmen w, pou kapab rive sou plis moun, ebyen, kenbe biznis lan, e fè biznis lan grandi pou kapab anplwaye plis moun, pou plis moun kapab jwenn travay nan peyi an, paske peyi an, l ap travèse yon sitiyasyon ki vrèman difisil, avèk kesyon banditism, avèk kesyon kòripsyon, pèsòn moun pa vle rete nan peyi a, ou menm mari w chwazi rete andedan peyi a pou fè biznis, pou w kapab ede peyi a vanse, e lòt GS yo ki dèyè w la menm, se tèt chaje. Li gen moun nou p ap lonmen non l, m konnen Jenny, ou gen moun avè w pou ki fè w avanse, antouka, degaje w pou avanse, ekate timidite ke w gen lakay ou yo, ebyen, w ap rive lwen, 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 yon kote ou menm, ou menm ou pa te espere si ou t ap rive la, ebyen, just toujou pote bagay, fè bagay nan sinema, pou kapab fè kè fanatik ou yo kontan, pou kapab gen plis moun ki rive sou ou Jenny Queen, antouka, jodi a, yè, sa m wè la, se tèt chaje, mwen pa gen bouch pou m pale, anfen, Jenny Queen ou s on bèl fanm, ou s on anj, ou s on fanm k ap fè bagay, ki pote bagay pou fanatik ou yo, antouka, kenbe la, pa lage. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, Atis Info. Atis Info se yon chanèl ki la, k ap pote tout bagay pou ou sou kesyon lakilti ayisyèn, sou nan sa k ap pase nan etchemay la, sa k ap pase nan sinema ayisyen an, ebyen poukwa pa la komedi ayisyèn, se afè pa nou. N ap mande w tanpri, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, epi bay nou ti like la. Si w poko abòne, al fè sa, ankouraje nou, fè zanmi w abòne avèk chanèl lan, pou n kapab pote plis bagay pou ou tonton. Paske chanèl sa, se li ki chanèl pa w la. Se la w ap jwenn bon jan enfòmasyon sou atis yo, kòman y ap viv, kòman yo prezante yo nan sosyete an, kisa y ap fè kòm aktivite. Se sa k fè nou mande w toujou abòne pou pa rate youn nan videyo ke n ap lage sou atis yo. Atis yo, m te ka di, e yo patisipe nan vi nou, paske san yo menm, nou, yo, san nou menm yo pa p egziste, san yo menm tou nou p ap egziste. Yon lòt fwa ankò.